Sa k ap fèt guys? Welcome back to Life with Chantal. Kòman nou ye zanmi m yo? Kòman nou ye maten an? Yes, m espere nou trè byen. Mwen m ap kenbe, ok? M ap kenbe gras a Dye. M ap degaje m. So, guys, kijan lavi nou ye? Nou menm ki an Ayiti, kijan nou ye? M konnen moralman nou pa twò bon, paske m konnen peyi nou pa bon, there's no way nou ka alèz. Si peyi w pa alèz, m konnen. Peyi an boulvèse, gon maladi deyò a, lemond boulvèse anfèt. Men Ayiti, elas. So, an atandan n ap rete gade kisa k ap fèt. Kontinye priye Bondye guys. So, guys, maten an m sot travay cheri m yo. Epi, m gon ti woutin m fè chak maten. Men li varye wi. Dèfwa m fè sa m pral montre nou la, dèfwa m fè yon lòt bagay ke m te gentan montre nou nan yon videyo. Men maten an, sa a se yon ti videyo k ap trè trè kout. Kounye an m di banm montre nou sa m fè lè m vini. Paske guys, konnen kijan ye. Kijan l ye. Sante an fò w veye sou li. So, nou fè kèk ti bagay nou pou nou kenbe kò a, you know, an sante anfèt. Yeah. Paske guys, ou konnen kijan. Tank ou gwo, yo di li pi fasil pou maladi antre sou ou. Mwen menm m ka fè eksperyans lan. So, tankou lè w gwo, ou ka wè menm mache ou pa ka mache twò byen non. Ou pa ka mache byen, lè w ap mache ou toujou ou bouke, you know, souf ou, ou pa kapab. So, guys, fè tout sa nou kapab. Menm lè nou gwo, wi, menm si nou gwo, sa pa vle di pou nou pa fè ti woutin nou, pou nou desann sou gwosè an. E pa nou menm ki chèche l, guys. Si nou t ap pran, e pa sa nou t ap pran. Donk, si nou gwo, sa pa vle di li dezonè pou sa. Men sa n ap fè, n ap jis fè ti remèd natirèl nou. San nou pa bezwen al fè, you know, lòt gwo bagay, you know. So, yeah, gen ti bagay nou ka fè. Donk, e sa k fè m pral montre nou kisa m fè pou m ede kò m rete yon ti jan, you know, yon ti jan stab, byen pwòp pou ede manje yo dijere nan vant ou. Paske, guys, to be honest, nou manje. E mwen menm, guys, I can eat, ok? Alright? M ka manje. Apeti m bon, m manje. So, si m ap manje konsa, fò manje a byen dijere. Sinon, lòt semèn nan, nou ka wè m pa menm ka mache menm tèlman, you know. So, nou wè, apeti nou wè ponyèt mwen. So, pa vin annuiye m. Paske ponyèt mwen gwo. Se pa vre, guys. M pa batay. Nou p ap batay. So, ann ale. M pral montre nou sa m pral fè. So, guys, kisa m fè? Chak maten, mwen pran yon ti dlo cho avèk sitwon. M jis prije sitwon ladan l. Men, guys, yo di sitwon sa, li vrèman bon. Li vrèman ede. M pa di lòt lan pa bon non. Men sa, li pi efikas nan fè jan de bagay sa yo. So, e sa k fè li m use. M gentan koupe l, m gentan gen pèz sitwon m la, m gen vè a la, so dlo a gentan nan sa, guys. M gentan met dlo m ladan l. Ok? Li gen dlo a ladan l. So kounye an, n ap mete l cho. Ok? Dlo a ap cho. Dlo a ap cho la, guys. Li p ap pran anpil tan pou l cho. Nou wè depi ti bagay sa a limen, so, sa vle di l ap mache. Aprè yon ti tan la, dlo m gentan bon. Paske li tyèd, ou pa mete l bouyi non. Ou pa kuit pwa, ou jisteman, you know, kite l tyèd. Yeah. M te gentan koupe sitwon an, jan m di nou an. Jis pral peze l kwa. Ok. Guys, dlo a bon. Nou pa kite l twò, twò, twò bouyi. Ok? Kounye a sa se sitwon an. I'm sorry, guys. Piske se pa yon gwo videyo, m pa rele ankenn moun vin filme. M ap degaje m pou kont mwen, pa fatige nou pou move kout kamera m ap ba nou. Alright, men sa m fè. M prije l. Hein? Ou konnen sitwon, li si anpil. Donk menm lè n ap fè li, e nou menm k ap chwazi kantite nou vle mete ladan l wi. Chwazi kantite nou vle mete a. Bon, pou mwen menm, m ap mete yon sitwon. Ok? Se konsa m fè. M pa gen pwoblèm avèk li. Ou konnen. Nou tout nou gen chwa nou. Alright, guys? Ok, so, peze sitwon. E kounye a sa nou pral fè? Dada! Nou met dlo nou te gentan tyèd la. Kounye a nou vide dlo a. Mwen vide dlo a ladan, pou m byen montre nou. Ok. M ap pran yon bèl gode dlo. Vwala! Yes! Ok? So, kounye a guys, dlo m prè. M pral montre nou, mwen menm k ap bwè l. Fòse tann. So guys, dlo m prè. Gade sa. Ok? Dlo a prè. So kounye a guys, m pral bwè l. Ok? Gade m la non. Gade, gade m guys. Dlo ap tonbe sou mwen. M ta pran ti bebe. Ti bebe. Ok. Bebe mare. Ok. So. Bwè tout. Bwè tout. Ok guys? Bwè tout dlo. So, tankou ou bwè l kounya la, ou pa prese manje. Lè w fin bwè l, ou pa prese al manje, ou kite l pou l fè travay li. Sorry. Ou pa grangou tou dayè. Ou pa grangou lè w fin bwè l. Lè w fin bwè li, ou ka relax pou nenpòt 2, 3 zè de tan. Sa se mwen menm. E konsa l fè m. So, kounye a, li 8 è 20. Epi ou ka vè 11 è, ou ka santi w grangou, e lè a konnen w vin pa pran dejene ou twò bonè. So, m panse li ede w pou pa manje twòp tou anfèt. I don't know. E konsa m konprann li. Paske li 8 è 20 la, m poko pral manje until, like, 10, 10 è ou 11 è. Ok? 11 è a, m panse m ap tou pran lunch mwen tou. Apre sa, m pral manje ankò pou lòt bagay. So, li ede nou guys, eseye l, fè m konnen kijan, oubyen si nou, kijan l travay pou nou. Si nou fè l deja, fè m konnen. Fè m konnen guys. E pa mwen menm ki vin avèk li non, se sou YouTube mwen wè l tou. Epi m di, ban m fè l, e ban m montre nou kijan m fè l. So guys, m p ap rete anpil, m sot travay. Si nou renmen ti videyo sa, pa bliye pataje, abòne, renmen videyo a, ki vle di like, ok? Epi peze ti klòch lan pou nou ka notifye chak lè m lage yon videyo, pa vre? Epi tou guys, pa bliye, kontinye abòne, kontinye mande zanmi nou pou, you know, vin abòne a Chantal. Di yo, gon dam ki rele Chantal k ap fè YouTube, ki vrèman enteresan, vin abòne avèk li. Please guys, please, please. So, guys, m ale wi, men pa bliye non, renmen pwochen nou, renmen tèt nou, ede, ede, bay lanmen guys, lonje men bay moun ki pa genyen, pataje sa nou genyen, ok? Soutni yon lòt, yon vwazinaj, souri guys, souri avèk yon moun, ri se lavi, lè w ri, li bay espwa, lè w ri, li fè w rete jèn tou. Ri, kontinye ri. Whatever happen, kontinye ri. Nenpòt sa k rive an guys, kontinye mete souri sou lèv ou. E non sèlman sa, fè an sòt ke souri sa soti nan kè w. Di yon moun nou renmen l, ok, maten an. Fò moun konnen kijan w apresye l. Sa ka sove yon lavi. Ok guys, m ale, m p ap rete twòp. And sa se Life with Chantal, right?